mèkredi 30 oktòb 2024 la, n ap salye près pale, près ekri ak près televize. Direksyon Coalition des Pasteurs Protestants Engagés pour l'Évangélisation du Monde pran nòt sou sitiyasyon migran ayisyen ki nan divès peyi tankou Etazini ki gen 11 milyon migran ayisyen sou teritwa yo. Nan kad depòtasyon, Etazini ap bezwen 56 milyon dola ameriken pou sa. Lè nou ap pale de migran ayisyen, sa pa vle di moun ki san papye. Men moun ki genyen paspò ameriken ki se citizenship, se migran yo ye. Anpil fwa, manman yo sòti agoch epi papa yo sòti adwat nan lòt peyi. Sa vle di, moun sa yo se migran ki sòti nan 11 milyon moun k ap viv nan peyi Etazini. Se menm bagay pou Repiblik Dominikèn ki gen plis pase yon milyon Ayisyen mizerab k ap jwenn move tretman nan imigrasyon Sendomeng ak lòt abi k ap fèt sou yo nan peyi sa kote dwa moun pa respekte menm. E sa k fè, nou menm Coalition des Pasteurs Protestants Engagés pour l'Évangélisation du Monde, nou mande ak tout òganizasyon pwotestan ki nan Karayib lan ak Amerik Latin pou yo pote men ak migran sa yo, k ap soufri nan nanm yo paske gen presyon k ap fèt sou yo pou yo voye moun sa yo tounen nan peyi yo, tankou sa k ap fèt nan Repiblik Dominikèn kote dwa moun pa respekte. Pou kòdinasyon an, Reveran Pastè Joseph Saint-Fleur, Prezidan o nivo nasyonal, votre serviteur, mèsi.